Se pou pwoteje w. Frape men w, di se pou pwoteje w, se pou pwoteje w. Desepsyon w pran, se pou pwoteje w. Mèsi frè m. Se pou pwoteje w. Le manteau de la, le manteau de son père suscitait la jalousie de ses frères. Le manteau de Potiphar suscitait la tentation. Men, kounye a la, piske Potifa vle pwoteje Jozèf, li pran Jozèf, li transpòte l nan prizon an. Toutouni, se pa nenpòt ki prizon, fòk li rive nan prizon an pou l al resevwa le manteau de la prison. Ah. Ou pa merite yon 50 goud, frè? Amen, sèlman. Pou l al resevwa le manteau de la prison, le manteau de la prison est un manteau de protection. E se kòmsi di w se pou pwoteje w. Le manteau de la prison était un manteau de protection. Jodi a se manto prizon an k sou ou. Nan soufrans ou ye a, se manto prizon an k sou ou. Nan imilyasyon sa w ap pran nan fèm kay la, se manto prizon an k sou ou. Ou grangou ou pa ka manje, se manto prizon an k sou ou. Menm moun ki pi mal pase w ap pase w nan betiz, se manto prizon an ki sou ou. Ou pa janm pase yon jou pou pa kriye nan vi w, se manto prizon an ki sou ou. C'est le manteau de la protection. Gen yon bagay ki enpòtan m ap di w konsènan le manteau de la prison. Le manteau de la prison qui est un manteau de protection, ce manteau est temporaire. Wi, ah, wi. Ah. Le manteau de la prison est temporaire. Le manteau de la prison est passager. Li pa la pou tout tan. Ou pa ka fè vi w nan prizon an. Ou pa ka fè vi w pou w ap imilye. Ou pa ka fè vi w pou w ap ret a moun. Ou pa, ayayay. Ou pa ka fè vi w pou moun ap pase w nan betiz. Ou pa ka fè vi w nan sa w ye a la. Frape men w, di li tanporè, li pasaje, li pa la pou tout tan. M pa ka fè vi m, m pa ka fè vi m la. Petèt gen moun k ap pwofite moman an pou yo imilye w. Petèt gen moun k ap pwofite moman an pou yo di se sa w fè w ap peye. Men mwen menm, mwen m konnen li tanporè. Se Papa m ki mete m ajenou. Li gen yon tan pou l leve m atè a. Li gen lè a nan men l. Li gen òlòj la devan l. Amèn, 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 amèn. Bondye fikse lè pou l leve m an diyite. Epi lè lè a rive, pa gen konplo k ka anpeche m. Pa gen wanga k ka anpeche m atè a. Paske Papa m konnen m la. Yo ka toujou konprann ou mal. Yo ka toujou ap pale w mal. Yo ka toujou panse mal de ou. Men zafè k gade yo. Tout moun ap regle afè yo. Le chien aboie, la caravane passe. Ban m di w yon ti bagay cheri. Ban m di w yon ti bagay. Ekri sa. Pi gwo prizon ou ka met tèt ou. Se lòske w esklav sa moun panse de ou ak sa moun ap di de ou. Pi gwo prizon w ka met tèt ou, se lòske w esklav sa moun panse de ou ak sa moun ap di de ou. Depi w nan volonte Bondye, fikse zye w. Gen de moun yo leve maten. Yo pa gen de jan yo lave je yo. Sou do. Ou pa gen tan, w ap dòmi ta, w ap leve bonè, epi moun chita sou do w. Depi moun nan wè w pase, ou kote w wè l la la a? Tout jounen l ap bat madanm li. Moun nan pa konnen w non. Li pa konnen w non. Depi se bò l jwenn yon bagay pou l di. Men, ban m di w ti bagay tou ankò. Ban m di w ti bagay. Depi w wè moun kòmanse ap pale w mal, konn afè w kòmanse bon. Sa mwen ka di a la. Youn nan prèv, youn nan prèv tanjib ki pwouve ke Bondye kòmanse beni w, se lè w wè moun kòmanse ap pale w mal. Ah, yes, dosye a deklase. Tande, tande, ey, pale avè m. Ou janm tande y ap pale yon pòv mal? Oh, oh. Ou janm tande y ap pale yon pòv mal? Tout gran nèg lavil la la. Tout gran nèg lavil la la ki gen gwo magazen, se pa yo menm ou tande oh entèl nan djab, entèl pa konn abiye, menm yon bon chemiz entèl pa met sou li, entèl pa, ou pa janm tande sa? Ou janm tande y ap pale yon pòv mal? Fè wout mwen, mwen ap fè tansyon mwen pou transparan. Yon grenn amèn nan madan Valo. Amèn nan non Valo. Bondye gon sipriz pou ou. Si ou kwè ou va wè la glwa de Dye wi. Sè Valo, Bondye gen yon sipriz pou ou. Si ou kwè ou va. Mèsi, bann tripòt. Byeneme nan le Seyè, Joseph rive, li aksepte le manteau de la prison. Li tanporè, li pasaje. Lè lè a rive pou l chanje klas, pou l chanje adrès, pou l chanje manto, fòk Farawon an dòmi, li fè de rèv, li pa konprann sa rèv yo vle di. Fòk chèf kanbiz lan, fòk li bliye Jozèf. Ayayay! Lè Farawon an kounye a. Li bezwen moun ki pou eksplike l rèv la. Tout divinò, youn pa ka di l anyen. Sètalò, chèf kanbiz la pral di mò a, M sonje lè m te nan prizon an, lè m te fè rèv mwen an, gen yon prizonye ki te eksplike m rèv la. Sa w panse w ta voye chèche l mò a? Omwen li te ka gen kichòy pou l ta di w. Farawon an di, Al chèche l pou mwen non. Al chèche l pou mwen. Byeneme, pandan y al chèche Jozèf nan prizon an, lapawòl de Dye di, Jozèf, yo koupe cheve l, yo fè labab pou li, epi Jozèf pral parèt devan Farawon an avèk le manteau de la prison. Mais puisque le manteau de la prison est temporaire, il est passager. Jenèz 41, vèsè 42. Chèche vèsè sa pou mwen, tanpri, pitit gason m. Jenèz 41, vèsè 42. Lè l parèt devan Farawon, li di, Mò a, ou dòmi, ou wè sèt bèf mèg, sèt bèf gra, sèt, gade, sèt zepi mayi vèt, sèt zepi mayi sèch. Sa senbolize gen 7 ane dabondans ki pral vini, ap gen lapli, ap gen manje. Mwen konseye w achte manje, fè depo, lè ane grangou yo vini, pou n jwenn manje, pou n manje. Woy, Farawon di, Mezanmi, mezanmi, Jozèf, kote w soti a, ou p ap tounen la ankò, tande. Vye manto sa a sou ou a, ou mèt kòmanse jete l. Ayayayayay! Pharaon ôta son anneau de la main et le mit à la main de Joseph. Il le revêtit d'habits de fin lin Katriyèm manto. et lui mit un collier d'or au cou. Katriyèm manto, frape men w di katriyèm manto. Katriyèm manto, katriyèm manto. Le manteau de la gloire, le manteau de la promotion, le manteau de la réussite, le manteau de la victoire. Aïe, aïe, aïe. Katriyèm manto. Se pa san rezon lè m te di w le manteau de la prison était temporaire. Si le manteau de la prison est temporaire, il est passager, le manteau de Pharaon est éternel. Le manteau de la gloire est éternel. Si jodi a, w ap, ou genyen sou w le manteau de la prison, ou gen yon lè, ou pral jete manto prizon an. Tousuit, m ap fè alizyon avèk kantik sa a. Debout, serpent cohort, soldat du roi des rois, tenez l'étendard. Ann nou rive pi devan kote m bezwen rive a byento. Jetant nos armes aux pieds du roi des rois, les chants après les larmes, le trône après la Yo pa ka mete rad sou rad. Yo pa ka mete rad sou rad. Fò rad soti pou rad antre. Premye manto a, frè yo te pran l. Yo te chire l, benyen l nan san pou l bay papa l. Li kouri toutouni. Dezyèm manto a, li te ret nan men madan Potifa. Yo pran l voye l nan prizon toutouni. Twazyèm manto a, se te le manteau de la prison. Se devan Farawon an li pral retire manto prizon an pou l jete l. Pou l jete l byento, jetant nos armes aux pieds du roi des rois, les chants après les larmes, le trône après la croix. Li jete manto prizon an. Farawon retire alyans nan dwèt li a, li mete nan dwèt li. Li mete abi de fen len sou li. O, amèn, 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 amèn. Li mete yon kolye dò nan kou l. Byeneme nan Lesenyè, n ap soufri pou yon ti tan jodi a. Nan Jan chapitre 16, les versets 16 à 22, Jezi ap pale konsa avèk disip yo, Encore un peu de temps, vous ne me verrez plus, et puis encore un peu de temps, et vous me verrez, parce que je vais au Père. Yo pa konprann sa Jezi ap di. Jezi di, Jodi a, n ap soufri, men demen, soufrans nou yo pral vire an jwa. E Jezi pran soufrans kretyen an kòm yon doulè de lanfantman. Li di lè fanm nan ap fè pitit, li kòmanse soufri. Gen moun depi pitit la tonbe nan vant li, l ap pase mizè. Èske w tande sa m ap di a la a? Yo t ap eksplike m gen yon dam depi l gwo vant, li gen yon sèl bagay ki gou nan bouch li, se savon Jergens. Depi l leve l jwenn yon savon Jergens li manje, jounen an bon pou li. Wè soufrans yon moun. Jiskaske lè l rive pou l al fè pitit lan sou lakou lopital la, li kòmanse ap depale. Li fè sèvis jèn nan vèy de nwi an pou kont li. Li menm pou kò l, li chante, li priye, li bay temwanyaj. Yo bay madichon tou wi. Li sèmante. Mwen menm m sèmante 7 fwa 77 fwa 7 fwa. M pa gen dwa janm fè pitit ankò. Men Bib la di omoman l fin voye pitit la atè, li gentan bliye tout soufrans. Li bliye si l te pran kout kouto. Li bliye si l te pran kout fil. Li gen yon sèl bagay ki enterese l, yon sèl kesyon. Yo konn pran bebe a, fè yon ti vire avè l, pou y al siye l. Premyè kesyon ki enterese l se kot pitit mwen an? Si m manti, n a demanti m. Premyè kesyon an se kot pitit mwen an? Dezyèm kesyon an se kisa l ye? On fi oubyen on gason? Paske menm si yo te fè sa yo konn fè pou yo wè si l fi, si l gason, jewografi, videyografi, solografi, fotografi, bon, m pa konn, fotografi, solografi, ok. Menm si yo te fè solografi, li pa kwè nan solografi, sa k enterese l, se kot pitit mwen an, èske l s on fi, èske l s on gason. Si w betize sou kabann lopital la, l ka pran w lòt ankò. Menm moun ki te sèmante, m pa gen dwa janm fè pitit ankò a. Aprè 3 mwa l fè yon lòt. Li rele l sa fini. Dènye la, rès la sa. Ah, lapè Bondye avè w. Jezi di se konsa tou lè rive dan la glwa. Nou pral bliye tout soufrans paske nou pral resevwa le manteau de la gloire. Bon, m fin preche, m fini. M fini. Bon m di w. Jenèz 37, vèsè 2. Li di, Jozèf te kite lakay papa l a 17 an. M fin preche. M fini. Jenèz 37, le vèsè 2, Jozèf te kite lakay papa l a 17 an. Nan Jenèz 47, le vèsè 28, Jakòb pase 17 an ann Ejip. M ap pale avè w la wi. M ap repran. Jenèz 37 vèsè 2, Jozèf kite lakay papa l a 17 an. Sa vle di Jozèf pase 17 an, papa l ap okipe l. L ap ba l manje. Men nan Jenèz 47 vèsè 28, Jakòb pase 17 an ann Ejip tou pou Jozèf ap okipe l. Pran swen pitit ou. Demen se li k ap pran swen w. M ale. Ok. M fini wi. M fini wi. Nan Jenèz 41, le vèsè 46. Ok. Alò, bon, m pran Jenèz 37, vèsè 2 avan. Jenèz 37, vèsè 2. Soulinye Jozèf te kite lakay papa l a 17 an. Pou dezyèm operasyon m pral fè la. Si telefòn ou nan men w, kalkilatris ou, ou ka menm ede m. Jenèz 37 vèsè 2, Jozèf kite lakay papa l a 17 an. Jenèz 41, le vèsè 46, Jozèf monte kòm premye minis a 30 an. Li kite lakay papa l a 17 an. Li monte kòm premye minis a 30 an, sa vle di diferans lan se tan soufrans li yo. Ah. Diferans ant 30 e 17 la, espas sa a. Mèsi frè m. Ti bon pwen. Lè ou pran 30 mwens 17, Jozèf pase 13 an ap soufri. Ou la? Konbyen ane de soufrans? Ban m repran pou ou. Jenèz 37 vèsè 2. Li kite lakay papa l a 17 an. Depi l kite lakay papa l, mizè l kòmanse. Li vin moute premye minis a 30 an. 17 mwens 30, 13 an ap soufri. Dezyèm operasyon. Nan Jenèz 50, le vèsè, alò, Jenèz 41, vèsè 46. Jenèz 41, vèsè 46 la, m tounen ladan l ankò. Jozèf monte kòm premye minis a 30 an. Men, nan Jenèz 50, vèsè 26, Jozèf mouri a 110 an. Li monte kòm premye minis a 30 an. Li mouri a 110 an. Diferans lan se ane rejwisans li yo. Jozèf, mwen di, li monte kòm premye minis a 30 an, men l mouri a 110 an. Diferans lan se ane rejwisans li yo. Lè n pran 110 mwens 30, si w te fò nan syans sosyal, fè operasyon sa pou mwen non. 80. 80. 80 zan. Ane de soufrans yo, talè a, 13 an. Ane de rejwisans yo, 80 zan. Ane rejwisans ou yo, yo gen pou yo plis ke ane de soufrans ou yo. Ane rejwisans ou yo, yo gen pou yo plis ke ane de soufrans ou yo. Ayayay. Ou pako k mouri. Ou pako ka mouri. Gen bagay fòk ou wè anvan w mouri. Gen eksperyans fòk ou fè l anvan w mouri. Gen bagay moun di w. Gen bagay moun fè w. M pa janm bliye. Papa m te gen yon bourik. Lè papa m ap bay bourik la manje granm maten, li te toujou di m, bourik la itil li pase m. E li di m poukisa? Li di m li ka vann bourik la, li pa ka vann mwen. Se bourik la ki dwe manje avan. Papa. Men, avan m mouri, Bondye bay repons lan wi. Bondye bay repons lan. Bondye bay repons lan. M pa t janm met nan tèt mwen yon jou, lè m te wè yon ti avyon ap pase nan lè a, tou piti, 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 sou. Mezanmi, se men w t ap ouvè avèk fil kapòt li la. Bon bagay, bagay. Premye fwa m pral moute avèk ti avyon, bagay k ap fè ti avyon 18 moun, 20 moun. M tèlman anvi wè anndan avyon an. Paske pa gen tinèl. Ou konprann ti avyon pa gen tinèl, se ti mach la yo desann. Lè pou pran mach la pa youn, mwen m pran l pa de. Tèlman m anvi wè sa k anndan avyon an. Epi lè m rive m chita. Lè m ap pase nan imigrasyon Okap Ayisyen, dèyè m ap koupe klou. Se lè y ap konsilte m epi yo mande m pou m bay yon lòt pyès idantite, dèyè m ap koupe klou, m pa vle pou yo bloke vwayaj mwen, paske jou a fò m konn sa k avyon an. Epi m pase nan bourik, m pase nan bekann, m pase nan milèt, m pase nan chwal, m pase nan moto, m pran ti avyon. Epi kounya la, pou m pran JetBlue, American, Spirit. An verite, m panse, an verite, Air Canada, hein, Airbus, bagay ki fè Canada kounye a. M pa janm te sou li, wi. E sèl li ki fè Canada kounye a. Air Transat. Sèl Bondye ki ka fè. Bon, mwen lè m gade m ap vwayaje nan tout gran peyi. Gen moun, ou vwayaje paske ou te gen yon fanmi w lòt bò, ou gen kouzen, ou gen matant, ou gen tonton. Mwen m pa gen yon rat Lagonav. Menm yon rat m pa gen Lagonav. Mwen premye dyaspora. Mwen premye dyaspora nan fanmi. Bondye fè l, Letènèl fè l, li fè l ak granmoun. Li fè l ak granmoun. E lè m rive nan gran peyi Etazini, Kanada, lè yo tande m ap tounen Ayiti, kòmsi tout moun konsidere m kòm gran nèg. Yo konsidere m kòm gran nèg paske yo wè ki moun k ap rive nan peyi moun tèt dwat sa yo epi pou tounen vin nan mitan 400 mawozo. Nèg sa yo, men m toujou di yo gran blan. Gran blan ret lakay li, mwen m son gran ayisyen, se lakay mwen m ye. Ou ka toujou pase de moman difisil nan vi w, ki di, men li pa twò ta pou Bondye fè l. M ap kite w avèk dènye pawòl sa, li pa twò ta pou Bondye fè l. Li pa twò ta pou Bondye fè l. Lè yo di w pa ka sa, Bondye ap fè w sa e l ap fè w plis ke sa. Èske w kwè sa? Lè yo di w pa ka sa, Bondye ap fè w sa e l ap fè w plis ke sa. Menm si w wè gen moun ki pran devan w, ou mèt kite yo ale. Ah, kèk fwa Bondye konn bay moun devan, kite yo pran devan. E ban m di w, m fini wi, menm si yo pran devan, yo pa ka rive anvan. Ah. Menm si yo pran devan, yo pa ka rive avan. E menm si yo ta rive avan, yo pa gen kle pou ouvè pòt la. Gen moun ki avè w nan wout la, ou wè l pran devan, l ale, l ale. Non, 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 yo pa gen. Yo pral kanpe. Yo bliye pandan moun nan avè w nan wout la, ou wè l ap kouri, l ap prese, kote l prale ou pa konnen, men l bliye si kle a se nan men w li ye. Menm si yo devan pòt la, fò l tann ou, paske moun n ap sèvi a, yo rele l Jésus de Nazareth, celui qui a la clé de David, lorsqu'il ouvre, personne ne peut fermer, et lorsqu'il ferme, personne ne peut ouvrir. Pa janm bliye les quatre manteaux de Joseph. Le premier manteau, c'était le manteau de son père. Ce manteau suscitait la jalousie de ses frères. Le deuxième manteau, c'était le manteau de Potiphar qui te suscitait la compassion. Le troisième manteau, c'était le manteau de la prison qui était un manteau de protection. Ce manteau est temporaire, il est passager. Mais le quatrième manteau, c'est le manteau de Pharaon, le manteau de la promotion, le manteau de la gloire, le manteau de la réussite, le manteau d'élévation. Aïe, aïe, aïe. Manto sa nou pral resevwa dans la gloire. Et pa janm bliye, si le manteau de la prison est temporaire, le manteau de Pharaon est éternel. Que le Seigneur vous bénisse.